Yo, Berlens, m gon pwoblèm la menm. Ki pwoblèm? Depi aprè, m pa janm manje non menm. Ni mwen tou wi. Sa fè m mal menm. Vwazen. Vwazen. Ou vwa kòman w ye la? Vwazen. E pa ou chita non. Ah monchè, pou jodi an la menm. Sa se gen pwoblèm menm. Wa, ki pwoblèm ou gen la? Paske mwen menm tou m gen anpil pwoblèm jwè m chita. Piti sa ou konn piti an pa ka manje menm. Tout sa m bay piti an li pa gou nan bouch li non menn. E m domine wi menn. Monchè, pitit mwen fè 3 jou menn, misye pa ka manje menn. Bouyi manje maten a midi menn, misye pa ka manje. E se sèl misye m genyen menn. M santi m pa alèz menn. Hey, piga timoun yo ap fè yon plan pou yo touye nou avan lè non. Se menm bagay sa Berlens ap banm la wi. Sa w di m la vwazen? A m son semèn la tout kalte siwo, tout kalte remèd m ba li, li pa ka manje, li pa moute, li pa desann. Bagay sa tèlman ap domine m, li domine m twòp. Non vwazen. Franchman m pa konn sa pou m Èske se vre sa w di m nan? Ah, bon m di w poukisa m granmoun, m granmoun pou m ap bay manti. M konn 2 nèg sa yo, se 2 nèg ki renmen bay moun pwoblèm. Non. Yo ka met tèt ansanm pou yo vin ban nou pwoblèm. Jan bagay sa ye a, Berlens genlè gon lòt bagay k ap trakase l. Non, nou pral rele nèg yo. Jodi an la m p ap deplase la san nèg yo pa di m sa yo gen. Men. N ap rele nèg yo. Eseye rele yo pou wè. Non, ann rele nèg yo. Bagay la grav. Ti Danje! Lètil! Pa gen wout pa bwa. E, kote n te ye la? Nou te la. Ou wè jodi a la, fò m konn kiyès ki granmoun nan. Èske se ou èske se mwen? M p ap deplase sot kay vwazen an si w pa di m sa w genyen jodi a. Mesye nou oblije bay rezon k fè n pa manje a wi. Ey sa m anvi konnen, rezon sa. Avanse la ou menm. Ey m pral ba w anpil kou jodi a. Bèlens vini, ou menm ou p ap moute tou, pran pòz granmoun, ou p ap moute. Bèlens, w ap fè yon jan pou touye papa w, pa la papa w non. Di rezon k fè w pa vle manje a non. Lè w pa vle manje anndan, madanm mwen fache lè manje yo gaspiye. Pale avè m non, di m sa w gen silvouplè. Papa, lekòl pa vle ouvè, manifestasyon, anpil moun ap mouri nan lari a. E menm bon, e bagay sa ki ba w pwoblèm ankò k fè w pa vle manje anndan kay la, mesye, e pa ou k koz. E fòt peyi w, ou oblije manje, pa vin mouri sou konsyans moun sa yo tou non. Antouka men manje anndan, fè yon jan pou w al manje. Imajine w, tout moun ap mouri. Bagay sa kòmanse pwoblèm vre. Men e pa ou k koz Berlens. Bagay sa ou pa gade w tou, e timoun ou ye. Kite n ap fè yon jan pou n jere sa. Se vre, men akoz lekòl la pa vle ouvè a, ou pa wè sa se yon pwoblèm? E ou menm pitit gason m, di m non, di m kisa w genyen, pale a papa w non. Ou konn papa w ap konprann ou si w pale a papa w. Papa, kòman w ta vle m alèz ap manje pandan tout dwa m genyen yo vyole? Dwa a la sante, dwa a ledikasyon, dwa a la sekirite, dwa a la jistis. Sou kabann lopital, se pa de moun k ap mouri. Se paske yo pa ka jwenn swen. Papa, gen anpil moun ki mouri. Si yo te jwenn swen, yo t ap la toujou wi, papa. Papa, gad kijan dlo nan je nou koule. Enben, papa, depi jodi a, pou n leve vwa nou, pou nou di, aba ensekirite. Aba kidnapin. Aba enjistis. Aba tout fòm de vyolans pou Ayiti ka dekoule.